Bonswa Maji Blan, kòman w ye, w anfòm? Mwen voye vòys sa ba ou se jis avan yè swa mwen reve w. Konsènan ke yon bagay ke mwen genyen tou, epi m wè m reve w nan dòmi, m wè w ap fè yon bagay pou yon moun nan dòmi, epi m wè tou m ap esplike w pwoblèm mwen an, m wè w ap di m kisa pou m fè. Men m wè se yon kote m ye, tankou nan yon lakou mwen ye, epi ou la tou w ap fè yon bagay pou yon lòt moun, epi mwen menm, m wè w ap esplike m kisa pou m fè nan rèv la. Kounye a m oblije kontakte w, m voye voice lan ba ou, m wè w a fè m repons. E demwazèl sa antre an kontak avè m tande. Ou te ekri m vrèman, nimewo a echape m. Antre an kontak avè m. E nou menm nou se maji blan gratis. Nou pa vante tèt nou. Sèl pa konn di l sale. Se ou k pou wè sèl la sale. Ok. Se sa k fè gen de moun k ap di vye tenten, k ap kite de vye kòmantè. Sa yo pa fè nou pè. Malgre YouTube siprime yo depi anlè, kounye a m konn kisa m pral fè. M p ap kite kòmantè parèt menm nan videyo yo. Pase gen yon moun ki toujou la k ap bat pou l detwi w. E gon ti rale m ap fè pou nou, nou mèt ret poze. Èske nou sonje yon resèt mwen te bay avèk yon papay? Yon resèt avèk yon papay mi epi 21 monnen avèk yon po flè. Se yon resèt m fè kado gratwit. E gen moun ki temwanye pou resèt sa. Kòman kòb ap antre nan men yo kounya a. Ok? Gen Ronald, gen Darline, pou m site moun sa yo senpleman. Gen ansyen zanmi mwen bay yo, ki fè yo, jiskaprezan m pa janm tande moun sa yo. Resèt sa m te bay li, konsène de moun lajan pa ka antre nan men yo. Mezanmi, nou konn sa k pase? E resèt sa m bay li, m di konsa, se jou jedi, on moun ka pa fè l, kapab fè l. Ou pa ka fè l lòt jou ke jou jedi. Yè apremidi, gen yon dam ki rele m, nou fè bon tan ap pale, m gade pou li, e nou pale, nou pale, pale, nou dyaloge. Epi, mwen di l chèche 21 monnen, chèche yon papay avèk yon po flè. Mete la pou mwen. Men mwen pa di l ki jou m pral fè sa m ap ba l fè a. Epi, apre yon 5 minit, dam nan rele m, li di m li sot achte papay la, m di l enben oke, pa gen pwoblèm. Li, kounye a li di m li pral dèyè po flè a. Mwen di wi, enben oke, pa gen pwoblèm. Men m poko janm di l kilè m ap fè resèt la non. Dam nan al dèyè po flè a, vrèman vre l vin avè l. Li rele m nan menm tan, nan menm jounen an, yon sèl kou a. E li jwenn li. M di l enben oke, pa gen pwoblèm. Sa m pral ba w fè a, se jou jedi l ap ye, an palan de demen. Se jou jedi l ap ka fèt, li p ap ka fèt jou mèkredi. Tout moun konnen jou mèkredi se yon vye jou li ye. Se jou moun ba moun madichon, se jou fè tout bagay nan twalèt. Jou mèkredi se yon vye jou li ye. Tout moun konn sa byen. Jou mèkredi se yon vye, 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 vye jou li ye. Pase resèt m bay a papay la, se jou jedi pou fè l. Mèkredi pa ladan. Dam nan di m konsa, se wi a non l genyen, la pa, e, pa, swa li pa sou fake oubyen m pa konnen. Bagay sa, m pa bliye kòman l di pawòl li a. Ou konprann? Sa vle di, li pa ka granmoun m ap pase l nan tenten, m ap pase l nan radòt. Nou tande? Kè l cho l pa ka tann ke mwen ba l resèt la jou jedi a. Li te vle pou m fè travay la pou li nan mèkredi. Poutan mèkredi pa bon. Daprè li menm, se nan radòt m ap pase l. Swa Boston oubyen Jòjya l ap viv. O l gen timoun ki pral rache branch flè yo. Li tonbe pale anpil tenten, m kite l pale. Kite l pale. Epi lè l fin pale, m di l ok, bòn joune, bòn nwi. M rakwoche, li fin kite yon voice, kite l fin kite voice la, li tou bloke m. Konprann? Li tou bloke m sou WhatsApp. Epi menm kote a m bloke l ositou, m efase nimewo l. Pou moutre w, se yon moun kòmsi gen vye espri k ap toumante l, k ap bay pwoblèm, k ap ba pitit li pwoblèm lòt bò a. Timoun li pa ka al lekòl. Konprann? Espri yo fè timoun nan chita yon kote, timoun nan te renmen lekòl. Daprè sa li rakonte m. Daprè sa nou gade pou li. Monchè, anpil de moun nou konn wè, benediksyon yo konn vini lè pou l delivre a. Li pa delivre non. Gen dwa se avè m li ta pral delivre wi, avèk resèt papa li ta pral ba li a wi. E se yon bagay li pèdi la, l pap janm ka jwenn ankò. Epi l fè derespektan sa wi. Menm padone l yon bò. Gen dwa se vye bagay ki ansanm avè l yo ki ka fè l fè sa jis pou l pa delivre. Gen dwa se avè m li ta pral delivre. Enben kòkòt, ou fè erè. M pa ka di w si se vye bagay ki bò kote w yo ki fè w fè sa w fè yè a, ki fè w pale konsa. Ebyen si se avè m ou ta pral delivre, dezole. Menm ki ou son moun, m pa konn si w maledve oubyen w pa maledve, fò w konn kijan pou w pale avèk moun. Ou pa ka granmoun pou y ap pase w nan radòt. Li fè m konnen se jou mèkredi, se jou ou ka fè bagay sa yo, gon manbo ki di jou mèkredi se jou ou ka fè bagay sa yo. Ay nan bouda manbo a. Mwen m pa ret a moun klè. Yo rele m maji blan gratis. Mèt beton an. E sa l ye nèt. Ou pa ka vin konpare m avèk manbo. Manbo di sesi, manbo di sela. Jou mèkredi, tè kwè yo di jou mèkredi se bon jou li ye bagay la. Mwen k fè erè, m te fout do fè l fè resèt la an palan de jou yè, yè. An palan de yè, li t ap tou gate, li t ap tou pa bon. Sa vle di se yon lajan jete. Se mwen k fè erè. Konprann? E sa fè resèt papay la, m ta anvi siprime l sou YouTube la. Jis pou l si l al gade l pou l pa wè l poutèt dam nan. E m ap di nou abòne, pataje, like, kòmante. E pou plis detay, m ap vin ak ti videyo pou nou detanzantan. Si l pa konn di l sale. Se te Mèt Maji Blan Gratis. Babay a la pwochèn.